jan ke m te di l deja, nan sinema, lè w ap pran de sèn, y ap pran yon sèn de moun alafwa, chak moun sa yo gen yon kameramann ki fokis sou yo. Sa se premye kamera a, donk ki gen yon ang 180 degre. Dezyèm kameramann nan gen yon ang 180 degre. Pou n ale pi lwen, mwen pral montre nou kòman sa se, kòman sa demare. Ann ale ansanm. Pa egzanp, la nou genyen premye pèsonaj lan ki chita la, kamera ke premye kamera mwen te montre nou an ki fokis sou pèsonaj sa ki mezire 180 degre. Kounye a la nou genyen dezyèm pèsonaj lan de menm ki gen yon kamera apa, yon dezyèm kamera ki fokis sou li e nan yon ang 180 degre. Ok, mwen prale pou nou wè an global. Kounye a la, nou genyen yon ang 360 degre. Nou genyen de pèsonaj, de kameramann. Premye kamera fokis sou yon pèsonaj. Dezyèm kamera fokis sou yon lòt pèsonaj, ki se dezyèm pèsonaj lan. Chak kamera sa yo genyen 180 degre. Yo mezire 180 degre. Premye kamera mezire 180 degre, dezyèm kamera mezire 180 degre ki vin bay yon ang 360 degre. Nou genyen boul la nan mitan ki se yon trè ki separe chak pèsonaj sa yo. Boul sa a li mezire, se li menm ki fè ang 360 degre an. Lè n ap gade nan sinema, nou wè lè de pèsonaj ap pale nan yon fim, yo montre w chak pèsonaj yo apa. Nan yon premye imaj ou wè premye pèsonaj lan, yon dezyèm imaj ou wè dezyèm pèsonaj lan k ap pale oubyen k ap tande premye pèsonaj k ap pale an. Chak yo montre w moun sa yo apa, se yon kamera diferan ki fè travay lan. Premye kamera ki mezire 180 degre, dezyèm kamera ki mezire 180 degre ki vin ba w yon ang 360 degre. Se konsa sa dewoule nan sinema.